Jan w ka remake l la la, lè moun Ayiti di w moun lòt bò se lajan y ap keyi, men lajan cheri. Men lajan, se sa k rele lajan cheri. Se keyi lajan, souke lajan, fè lajan. Men, yo pa janm panse ke fè lajan, gon fason l fèt, se rekòlte w rekòlte epi yo ba w lajan. Yo panse se e pyebwa k pouse fèy dola a menm. Ou konprann? Se sa y al vann, se pwodui sa yo ou rekòlte pou al vann li, epi l konvèti an dola nan men w. Efektivman vre, dola a keyi vre. Men, si w pa rese, ou p ap ka keyi dola sa. Paske, pandan ou menm w ap benyen nan rivyè, w ap benyen nan plaj, epi w ap enkrimine yon moun k ap travay, ou konprann, nan yon lòt peyi, epi ou konn lè l touche pase l. Lè l voye kòb sa ba ou, se al manje pwason boukannen, al fimen, bwè, epi tann le 15, tann lòt semèn ankò. Sela ve di ke reyalite kache ap montre w tout ti detay nèt kòman lajan an keyi vre. Men nou menm an Ayiti, nou si tèlman pa fè anyen, pa regle anyen, nou gen tèk pou ta regle, pou ta fè bagay sa yo. Paske pwodui sa yo, se nan epòk chalè, e nan ete yo pwodui. Yo rele sa yo alandano. Nou menm, m gen enpresyon si nou t ap nan pwodiksyon, si nou t ap envesti nan pwodiksyon, nou t ap premyè pwisans. Paske nou gen yon klima ki adapte kasi a tout plant. Ou konprann? Li pa twò cho pou plant lan leve, li pa twò fè frèt tou pou l redui plant lan, pou l pa fè l grandi. Nan ka sa zanmi m, se sitiyasyon sa yo ki fè ke nou menm yon lòt, Lèzetazini yo fè l jan w wè y ap fè l la la. Lafrans yo fè l jan w wè y ap fè l la la. Paske tout gen. Men, nou menm an Ayiti, se kritike moun, di moun ap pase mizè, men moun k ap pase mizè a, le 30, le 15, se de li nou viv. Ou konprann? Men, lè pou nou voye toya ba yo, nou chire toya ba yo, nou lage toya ba yo, jan yo vle. Moun Chili yo menm, sa e bra dan nou yo ye. Men, depi le 15, le 30 rive, nou tout ap gad telefòn nou pou nou wè kilè nimewo transfè ap tonbe. Pou l soti Chili, Kanada, Meksik, Lafrans, Kanada, Lèzetazini, Ajantin, Pewou, Bolivi, paske tout moun ap envesti nan pwodiksyon. Nou menm se fè tenten, pale ranse sou Facebook, epi ap pi pòv. Ebyen reyalite kache moutre w, men lajan, men kote n ap keyi l la. Lè nou voye l ba ou, regle yon bon bagay avè l, peye lekòl ou, envesti l nan yon komès, konsa tou, w a vin gran, ou p ap bezwen depann de moun k ap pase mizè, jan w di a, jan w pretann li se mizè li ye a, paske travay se libète, e ke jodi a, nou menm, Reyalite Kache prezante nou sitiyasyon sa a, men kòman yo keyi lajan nan peyi etranje. Tchaw tchaw, se te yon plezi.